Men rezilta final la. Men rezilta final nou an. Men rezilta fitalè, men rezilta li, men rezilta marinad nou an. Ok. Men rezilta final la. Ok. Bon, ti marinad la. Yon bon ti bannann fri. Chantal, vin tue, vin bay bèt sa. Yon bon ti bannann fri, yon ti marinad. Moun TikTok yo, al enjoy nou. Nou gon bon diven la. Pou nou enjoy nou, ok? Kote diven? On bèt zèl k ap vole la. Men sou sa, Chantal. N a kapab enjoy nou. Ok. Yon ti bèt k ap pede vire la, nou pa vle l tonbe nan afè nou, n ap tiye l. Ok. Jis se konsa nou te pote resèt la pou ou, yon bon ti marinad, bon ti vyann poul fri, mete yon ti zonyon, yon bon bòl ti pikliz, nou gon vè la pou nou bon ti diven, yon bon diven dous, ase swav li ye. Ok. W ap vini nan nenpòt Melkat pou ka enjoy ou. Mèsi a chak zanmi ki pral enjoy yo avèk fritay la. Nou te pote pou ou aprè midi a. Mèsi. Al enjoy ou, pataje l pou yon lòt moun kapab wè. Nou di chak moun mèsi ki t ap gade li. Al enjoy ou, fè kè w kontan, met lajwa nan kè yon zanmi, yon frè, yon sè. Epi tou Bondye ap kapab beni w. Tchaw tchaw a chak moun ki pral enjoy videyo a. Mèsi anpil. Bondye beni nou. Al pataje l, kite yon like pou mwen, kite yon salitasyon pou mwen mezanmi pou travay la. Pa neglije kite yon salitasyon pou mwen. Pa neglije ban m yon like. Pa neglije ban m yon ankourajman pou sa paske mwen merite sa. M merite plis ke sa. Bondye beni nou. Mèsi anpil a chak moun ki pral enjoy yo avèk videyo a. Tchaw tchaw. Pataje, kòmante. Fè tout sa ki enpòtan de ou kapab fè pou mwen. E te frè w Saint Louis Milo ki te antre lakay ou, chèf kizin nan, ki te pote bèl ti videyo sa pou ou. Al enjoy ou sou TikTok la, nou pral lage l pou ou. Se rezilta a nou pote pou ou. Mèsi. Tchaw tchaw. A demen si Dye vle pou yon lòt videyo. Bòn nwi a chak moun. Si w ap gade l kounya a, bonjou. Si w ap gade l kounya a, bonswa. Si w pral gade l demen maten, bonjou a chak moun ki pral enjoy videyo a. Tchaw tchaw. Mèsi. A demen pou yon lòt videyo.